Lasanm fè travay pa l, men se pou danje sa fèt nan tout peyi. Palman an la pou kontwole pouvwa egzekitif e l la pou l vote lwa. Se pou l jwe wòl li. Ou pa ka arete yon lwa ki bon pou peyi a. Ou gade w pase mizè, w pase mizè, w preche, w preche, ou tounen yon pastè levanjil. Lè w gade lwa pa janm pase. Akò kouran an. Alò nou panse lè m soti Taiwan an me 2018 la, si mesye yo te ban m pase, se m te nan pale afè kouran kounye a ankò? Jamè. Kouran te gentan fini lontan. Tout nèg kanpe la. Sa vle di gon gwo bòs anlè ki di, bagay sa, met bagay sa sou kote. M gon bon zanmi ki rele m ki di m, wè prezidan, wè afè kouran sa m wè w cho ladan an. Si nou vote bagay sa, il va y avoir mort d'homme. Anyway, yon bagay ki bon pou devlope yon peyi, yon gwo franse gentan pale ladan. Pral gen mort d'homme. Kouran, wi. Si peyi a gen kouran, il va y avoir mort d'homme. Sa vle di zafè kouran, se tankou se nan kouran ke yo pral pran. E tout moun konn sa kouran vle di. Sa kouran vle di pou yon peyi. Men kouman pou ou menm ou pran yon djòb nan men yon pèp, ou pa ka, tankou mwen menm jodi a pou m al devan yon pèp, m fin pran yon djòb nan men l pou m pè, jamè, kite djòb la, remèt li djòb li. Mwen la m fè djòb popilasyon an, sa vle di pou m sèvi l. Menm jan ou menm, ou al nan eleksyon, ou pran djòb nan men moun yo. Ou pa ka vin nan Pòtoprens pou pè, pou pè kisa? Se pou kanpe, pou gonfle ponyèt ou, pou nou fè sa ki bon pou pèp la. Nou pa ka ap fè sa ki bon pou yon ti gwoup.